Zanmi m, kite m di w sa, tout mond lan te mèt kont ou, tout moun te mèt ap pale w mal, kritike w. Depi se pa Bondye k kont ou, ou pa bezwen pè. Lèzòm pa ka dewoute w vrèman sou chemen Bondye trase pou ou. Oke, ou monte yon machin, ou pa konn chofè a ni an pent ni an penti, ou fè l konfyans paske w konnen chofè a konn sa l ap fè a. Ou monte yon avyon, ou pa konn pilòt la ni an pent ni an penti, ou fè l konfyans. Ou konnen l ap mennen w kote w prale a. Men poukisa w pa ka fè Bondye konfyans nan lavi a? Ou fè moun sa yo plis konfyans ke Bondye? Premye kote w dwe mete konfyans ou a 100% se nan Bondye. Oke frè m. E pa konpare tèt ou a moun. Apòt Pòl di nan pawòl li, konpare yon moun avèk yon lòt moun se bagay ki pi stipid ke nou te ka fè paske nou yo chak pa soti nan menm pwen de depa. Imajine w yon moun ki te soti nan yon pwen de depa ki te deja a 10. Ou menm ou te soti a 0 oubyen a 1. Moun ki te sot a 10 la, se tou nòmal pou l nan 25 oubyen 30. Ou menm ki te sot a 0 an, si w nan 9, ou fè anpil efò. Oke? Ou fè anpil efò. Pa konpare tèt ou a moun, frè m. Se sa apòt Pòl di nan pawòl li. Paske lè w konpare tèt ou a moun, se yon bagay enbesilite l ye, se yon bagay stipid, paske nou pa soti menm kote. Ou ka wè jèn nan, li gentan ap woule bèl machin. Men sa ka rive paran l te gentan gen biznis, paran l te gentan gen twa kat machin nan lakou l. Se ka lajan paran l ba li pou l achte machin. Men ou menm, si lè w t ap leve, paran w te konn nan mizè, se te yon grenn sèl ou te konn ap met anba lang ou pou al lekòl frè m. Jodi a si w ka achte yon telefòn sèlman, ou fè gwo pwogrè nan vi w. Oke, pa konpare tèt ou a moun, men plito konpare tèt ou nan 4, 5 an k pase yo, nan ki nivo w te ye epi jounen jodi a ki nan ki nivo w ye. Si w pa t ko konn bay tèt ou yon telefòn, jodi a ou ka bay tèt ou yon telefòn, ou fè pwogrè, oke. Sèl konparezon ki pa stipid, ki bon konparezon, se lè w konpare tèt ou, chak jou k pase ki efò m fè anplis nan vi m. Yè, si pa egzanp w ap aprann anglè, si w te konn 2 mo, jodi a bat pou w konn 4 mo. Depi w fè yon efò anplis chak jou k pase, ou fè pwogrè. Se pa a moun pou w ap konpare tèt ou. Konparezon sa a, apòt Pòl rele l konparezon stipid, moun ki pa saj. Se sa apòt Pòl di nan pawòl li, frè m. Sispann konpare tèt ou a moun. Ou pa konn nan ki nivo moun nan te soti. Li te gen dwa soti pi wo pase w. Li te gen dwa soti nan echèl 20, nan echèl 30, ou menm ou te sot a 0, frè m. Si l te soti nan echèl 30, li a 35, ou menm ou te sot nan echèl 0, ou a 10. Ou pi lwen ke li, wi. Ou wè diferans lan? Se vre l a 35, men l te sot nan 30 depi nan liy familyal li. Li fè sèlman 5 pa an avan, ou menm ou te sot a 0 ou a 10. Donk ou wè konbyen pa ou fè anplis li? Pa konpare tèt ou a moun zanmi m. Sa se stipid. Men fokis sou tèt ou. Travay meyè vèsyon de tèt ou pou vin meyè chak jou nan lavi w. Sispann konpare tèt ou a moun, konparezon sa stipid. Oke? Kwè nan Bondye, li menm l ap toujou kanpe la pou ou. Men pa fokis sou kritik, sou moun k ap pale paske sa yo pa ka dewoute w sou chemen Bondye trase pou ou.